M te gen yon ti fanm ki rele Djouli, yon lè manzè gen yon sèl foli k pran l, sa w konnen l fè? Manzè ret konsa, l pa ret sou mwen, men li chanje, l pa enterese, l pa sou pale, l pa sou ekri mesaj, li pa sou bay apèl, bay men, yow! Nan moman sa, m te ka kouri dèyè l, m te ka ba l pil apèl mwen, m te ka mande sa k ap pase, m te ka di, yow, sa k pase, sa k genyen, eksetera. M te ka fè yo fre, men lè sa, m te just ret nan mwen, m poze m kal. E aprè 2 semèn menn, se manzè k ta pral chanje konpòtman. E m p ap ba w manti, daprè ou, sa w panse k ta pral chanje? Haa! Pran swen w gad videyo a mwen, paske m p ap ba w manti menn, anpil fwa e pa plis ou bezwen fè, men ou just bezwen fè mwens menn. Si n gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gen yon bagay sekrè, se sou Instagram li ye frè. Like videyo a, kòmante, pataje menn, epi san pale anpil n ap rantre dirèk dirèk nan videyo a baz. Pi gwo erè anpil nèg fè lòske yo wè yon fanm ap glise anba men yo, sa w konnen l ye menn? Yeah, nèg la ogmante atansyon l menn, li bay plis mesaj, plis apèl, plis kesyon, plis presyon etc. Ay! Yow! Lè w panse jwe w ap byen jwe baz, pandansetan se gòl w ap pran paske rezilta m p ap ba w manti se ke fanm nan vin santi yon sekirite ki absoli, li vin santi l genyen w twòp, li tèlman genyen w, li rive nan yon pozisyon l santi l pa pè pèdi w ankò e konsa l ye menn. Ou konn wè w santi w tèlman gen yon bagay ou genyen l twòp enben kòmsi ou mèt pèdi ladan ou mèt pèdi l li vin pa twò evidan ankò paske w genyen l twòp nèga. Se sa k fè m p ap ba w manti otomatikman ke w tonbe nan sitiyasyon sa ou wè fanm nan kòmanse chanje ou menm menm ou ogmante atansyon olye pou diminye atansyon ou ogmante atansyon ebyen rezilta a p ap lòt ke Fanm nan ap rive nan pozisyon li pap pè pèdi w paske lè w twò disponib baz ou vin pa tounen yon priyorite ankò ou vin tounen yon opsyon frè. Konsa game nan ye baz, vibe 100 pou 100 mal alpha, lou. Sa ki enpòtan pou konnen menn se ke lè yon sitiyasyon konsa li menm li prezante menn se retire depandans lan. Yeah, otomatikman ke fanm nan li menm li santi lavi w vire toutotou de li menm, lè sa l ap santi li pa pè pèdi w nigga, e konsa l ye man. Men si w aksantye sou objektif ou, sou vizyon w, sou bagay aktivite w, konprann lòt aktivite sosyal ke w ap jere man, ou bay plis valè avèk travay ou, Baz, nan moman konsa e pa frèt ou frèt non, just aksantye sou bagay ki enpòtan pou ou, e nan moman konsa m pap baw manti baz fanm nan ap santi ke ou son moun ki espesyal, ou son moun ki difisil a ranplase, ou son moun ki difisil a jwenn. Psikoloji a e konsa l ye man, wap toujou pè pèdi bagay ou paka ranplase. Lòt bagay ankò ki enpòtan pou konnen man se ke Se met limit klè. Yeah! Kòm etan malal fò w sipoze gen kapasite sa a lakay ou, konprann ou pa bezwen pran kòmsi pral fè pil diskisyon, pil menas, pil dram etc. Yow, otomatikman ke fanm nan li menm, li ta poze yon move, li ta prezante yon move konpòteman, yon konpòteman de mank de respè, ou menm se just rale kò. Si pa egzanp li sispann fè efò men ou menm se sispann envesti, sispann envesti tan w, envesti kòb ou, envesti enèji w. Yeah e konsa game nan ye frè. Si fanm nan kanpe sou jwèt ti komik, fè jès, grimas etc. Ou menm menm ou just pa patisipe, ou just rete trankil e m pap baw manti silans sa tèlman gon pouvwa egzajere man. Yow, lap fè w vin yon tou pwisan anndan game sa wap gade a man paske baz! Silans ki fèt avèk limit fè plis bri ke diskisyon pale anpil frè. Katriyèm bagay ki enpòtan anpil map pataje ansanm avèw nan videyo sa baz se ke se enèji detache men ou just rete endiferan pa gen anyen ki chanje lakay ou, ou pa vin frèt ou pa wè sa m di w la non man men ou just rete nan yon kondisyon nòmal ou just kontinye jere aktivite w jan ke ou wè m di w la ou just montre ke ou pa pè pèdi l man se yon bagay konsa li ye man paske otomatikman ke li wè li pa prezan epi l wè ou menm ou pa fè oken jès ou pa tris ou pa chanje ou pa poze kesyon ou pa fè diskisyon ou pa fè jalouzi ou pa fè djèl etc. Yow l ap poze tèt li pil kesyon de ou l ap santi kèt! Ou se yon eleman ki presye lè sa gade. Olye se ou menm ki pral pè pèdi l otomatikman ke l wè w pa pè pèdi l baz se sa li menm l ap vin pè pou l pa pèdi w e konsa game nan ye frè. Si w pa konprann li konsa e zewo w ap mache fè gade w ap gade w ap wè lòt moun ap make pwen y ap fè gòl. Ou menm menm se gòl w ap pran paske rezon an baz. Otomatikman ke ou menm ou nan pozisyon ou santi w alèz ak tèt ou baz, menm lè li menm l ap fè grimas, lè sa m p ap ba w manti, se lè a li menm l ap santi l pè pou l pa pèdi w. Paske sekirite ke ou menm ou kreye lakay ou a se li k ap kreye ensekirite lakay moun ki ensèten frè. Mesye, nou wè 4 bagay sa yo m sot ba nou an la man. Yow! Yo enpòtan se vre lè w ap aplike yo, w ap jwenn rezilta 100 pou 100 se vre. Men gen yon gwo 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 erè depi w fè l li ka kraze tou lè 4 non w ba Dye frè. E konsa game nan ye man, e sak fè m pral di w li byen rapid la, pran son pou w tande l pou n ka tèmine ansanm avèk videyo a frè. Erè a kiyès li ye? Se lòske w ap aji detache epi w toujou gen yon seri de siy, yon seri de pòs w ap fè ki montre jalouzi, ki montre ke w gen yon jalouzi ke w ap fè pa anba. Lòske w ap aji kalm epi w ap veye chak ti mouvman, chak ti detay, chak ti jès ki fèt w ap veye. Yow, ou pa gen anyen pou veye baz. Otomatikman ke w ap veye, w ap fè jalouzi, w ap fè ti jès, lè sa a ou pa orijinal nan sa k ap fèt la vre. Ou se just yon nèg, kòmsi m ta di w, k ap itilize taktik men. Si se taktik w ap itilize, lè sa a w ap fè pi gwo erè a. E se sa k pral fè moun nan santi, yow, e bagay ti komik w ap fè, fanm nan ap santi sa. Depi e taktik, depi w pa orijinal nan sa w ap fè a, l ap santi l wi frè. Konprann men, e otomatikman ke l santi l, l ap di, yow, e sanblan ke w ap fè la a, ou pè pou w pa pèdi l vre, e sa k fè li enpòtan pou w konnen men, lè w ap jere game sa yo frè, se jere yo san ke w pa gen anyen w ap tann an retou. Ou pa gen anyen w pè pèdi, ou pa gen anyen, ou pa gen okenn rekonpans ke ou menm w ap tann. Koz m pap ba w manti man, ou pa ka fè yon moun pè pèdi w pandan ke ou menm ou pè pou w pa pèdi l frè. Mesye, m rive nan fen videyo a la. Si ke ou menm, ou vle yon fanm pè pou l pa pèdi w, premye bagay ou sipoze konnen man, se pa chanje pou ka enpresyone l, ni pa jwe jwèt. Se just viv lavi w, konstwi valè w, mete limit frè. Paske otomatikman ke ou menm, ou pa nan goumen pou kenbe pèsòn, se lè sa yo bat pou yo kenbe w pi fò frè. Paske yow, si w nan sitiyasyon kote ke ou pè pou w pa pèdi yon moun, non sèlman ou gentan pèdi moun sa, e ou menm ou pèdi pwòp tèt pa w tou frè. Koz game nan e konsa l ye man. Ou pa bezwen bat pou fè l pè pou l pa pèdi w, men se just bat pou vin pi solid ke posib, e lè sa m garanti w li pap pran risk la ditou frè. Nou konnen pa tout bagay m ka di nan videyo man, liv sa w ap gade a la ki rele 30 kòmandman game nan se yon liv ki 100 pou 100 lou anndan game sediksyon an frè, e pou sa n fè l, e pou sa n kreye liv sa, e pou sa n vin avè l man. Ou menm ki enterese avèk vibe sa yo baz, depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Si se a di oubyen se de ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi man, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade sou ekran, m ap jere w alèz alèz san presyon paske m konn sa l ye deja mesye. Kesyon bagay pou pè pou pa pèdi moun nan game lou, bagay vibe 100 pou 100 mal alfa. Yow! Gade, liv sa ap transfòme w, l ap fè w vin number one anndan game sediksyon.